M gon bagay m di w antan n ap fè ti jwèt la la. Eksplike m non, men. M bezwen M konnen men. SPS se frè m. Wi, ki SPS sa? SPS frè m nan, wi. M tande pale de misye, se bay trezò. Nèg trezò a. Misye, gon nèg ki rele Bob. Ki a. Ki Bob sa? On nèg ki rele Bob, men te bon, men bon fin eksplike w pawòl la non. Gen on nèg ki rele Bob, men misye te, nèg sa yo te bon zanmi. Kounya, nèg sa yo fin nan kont. Yo kòmanse a bay. La wi, te goumen? Bob menm bay SPS bal. Oh. Poukisa? Poutèt yon trezò. Jelimal bat piti m nan. Gad valè grenn, gad valè grenn. Yo bon. Ah ah! Kochon! Se m ap pouse nou paske nou grangou tou. Nou mennen ti dife a la. Mwen menm mesye, mwen menm m pa t ap tire nèg la. Lè m te fin pran trezò a nan men l, m pa t ap tire SPS. Mwen menm Bob, mwen Bob m bezwen. M pa t ap pran, m pa t ap tire SPS. Men pou kiyès trezò a te ye menm? Trezò a? Pou kiyès? Pa nan men yon nèg yo pran l. Nan men yon nèg? Wi. Epi m ale. Ok. Sa gon mizè pase m lè m ap mete, m pa konn sa menm. M ale. Ah, m te peze SPS wi. M panse m gen bagay. M peze ba SPS nan vre mesye. Tonton! Ah, wi, devwa bon, wi. Kisa, devwa? Kisa? SPS. Sa gen ou dja? A kisa w plede panse la menm? Mouche a m gen pwoblèm baz. Baz, gen mouchwa m sot dèyè la. Avèk gason sou ou tou wi baz. Sa pou m fè mouchwa? Ou ka rale nenpòt sa ou gen pèdi. An ou gen mouchwa ki ka rale nenpòt sa m gen pèdi? Ebyen trezò a patnè a te pran an, ou panse mouchwa ka rale l? M di nenpòt sa ou gen pèdi moun w ap vin di sa. Montre m mouchwa a ou dja. Goodbye. Ya mouchwa ki di babay nan pòch ou la? Oh, apa w gen radyo menn? Wi. Talè sa e mouchwa? Wi. M p ap manyen l, montre m jan pou m sèvi avè l. Ah. Men ou dja e djab ou ye? Depi lè manman m ak papa m mouri a, m wè w toujou gen mouchwa nan men w. Ey fout! Sa pou m fè avè l? Se pa sa w gen pè ou ka al avè l. M ka al avè l? Ou ka rale l avè l. Kijan pou m sèvi avè l? Mete l nan pòch mwen? Mare tèt mwen? Mete l nan pòch ou. Gad si m mare tèt mwen, si tèt mwen p ap bèl. Li bon? M pa konn mare tèt mwen byen non. Ou di a m santi m fòs. Hey! Woy! Gon dife k pran nan tèt mwen la wi baz. Ou konnen ki bagay pou m esplike nan la wi. Sa ki bagay trezò a. Ki bagay trezò? Ki bagay trezò sa? Sa ki te pou bagay trezò? Oudja. Ki Oudja sa? Ki sa ki rele Oudja? Ki sa? Ki gason? Ki bagay trezò a nan la ri. Sa di, sa di, li bay ki sa? Li bay trezò. Eske ou wont bagay won nan men? M pa esplike w nan bagay. Ou wè trezò. Sa w di la? M pa Li esplike m bagay trezò a. Fè m wè a ti gason sa. Ki kote, li kiyès li ye? Zanmi m li ye. Ou di m ou di matant ou sa? Bon, di sa. Epi, ok, ok. Lè m fin fè, m ap mare l. Ou wè, gade, gade ti. Ok. Ou wè mouchwa sa? M pral gade si m ka jwenn trezò a nan men Bòb. Sa w panse? E vre wi. Èske se ou ki prepare mouchwa oubyen yon lòt kote w t ale? On kote m al. Yon kote w al pran l? Ou ka mennen m kote sa aprè lè nou fin jwenn trezò a pou m al peye paske m konnen yo p ap janm ba w l si w pa bezwen pou peye. M te gentan bay kòb la. Ou te gentan bay kòb la? Wi. Ban m yon konsèy Widya. Ou ban m mouchwa m ap sere mouchwa. Men sa w panse, sa m ta fè a Bòb? Sa m ta fè a misye baz? Rale trezò a misye. Rale trezò a? Wi. Esplike m, èske lè misye te tire m nan, èske a bal oubyen a kouto? Paske m wè mak te sou mwen men m pa konn bagay yo vre. Gen anpil moun k ap mande m sa k pase m pa konnen. A bal li te tire. Enben, si m byen konprann, se poutèt sa ou vle ede m reproduy tou? W ap ede m? Wi. Èske w djanm? M gason. Ou gason. Mesye oo. Yo ka di m gason visye. Mwen k ap fè manje m nèt ale. Gad kòman graten an gou. Woudjeli! Ladi! Vin a chèz la mwen. M ap vini. Pa foure dwèt nan manje a. Non. Se bon ti manje anndan. Pinga, pinga w wè l menm. Chit, chit, chit atè. Pinga w wè l menm. Pa wè l. Nan tèt. Pa wè l non. Pa di m kote l ale. Depi maten fanm sa pati, se w pede leve pati, ou pa janm ka wè l. K ap w ap pede travay ba li. E priye Bondye pou manman w pa, matant ou pa janm fè manje anndan kay la. Lè w wè l fè manje l ap ba w yon ti kras, mwen menm m ap ba w anpil. Ou tande? Jodi a ou t al lekòl? M t al lekòl la. Sa yo ba w jodi a? Yo te ban m leson. Ou ka fè yon 4 sou 10 yo? Depi mwen k moutre w, ou pa ka pa fè l non. 4 sou 10. Non, al dèyè kaye a pou m gade non. Anplis, te di sa fò w lave l mwen wi. Wi. Ou wè kòman tonton fre? Koko la dan on men. Mesye, gadon lavi mesye. Tande ti kannèl ap di l pi fre pase. Ki kote? Men chouchou a wi. Epi, li gen prestans. Li gen prestans. Li byen kanpe. Se pa menm leson w pran la? Wi, la menm leson pran. Gadon tenten mesye. M pa tèlman fò nan franse non. A bay franse a byen ki la. N ale. Fò w chanje wi. Ou tande? Tout sa m di w pou repete, pou repete pou kont ou talè. Papi. Papi. Manje. Manje. Diri. Diri. M ap di sa an franse. W ap met, m ap di w an kreyòl, w ap mete an franse. Papi. Papi. Manje. Manje. Diri. Diri. Mete l an franse. Mete l an franse! Èske w ka fè m jwenn misye? Wi, pa gen pwoblèm. Kisa pou m di nan mouchwa a lè m ap bezwen rale trezò a? Nenpòt sa ou bezwen di, ou mèt di l epi w ap fè sa w ap fè. Enben pa gen pwoblèm. E kòm m konnen w ap repase la ankò, m ap tann yon moun la. Si w prale ou mèt ale epi kòm se anba w ap desann, si w kwaze a misye w a fè m konnen. Ou konn nimewo telefòn mwen pa vre? Ou sonje m te ba w yon telefòn pou w veye misye pou mwen? Ok. Kot telefòn nan? Li la menm. L ap chaje? Pa gen pwoblèm. Enben ok Woodja. Pa gen pwoblèm, m ale. M konnen w pral tande ti mizik ou la w fre wi men. M pral. Ok. Ou gen kòb nan pòch ou? Ou genyen monchè. Tout kòb m te genyen m te gentan ba li. Enben, nou pral pran trezò a epi n ap fè kòb, tande? Ok. Pa gen pwoblèm. 50 50 wi. Ale. Bon bagay baz. Mesye, èske mouchwa sa misye ban mwen an bon vre? Enben ok. Si mouchwa sa bon, m panse m ap jwenn jistis la avèk Bòb kanmenm. Paske si ou zanmi a yon moun, ou pa sipoze fè l viktim pou lajan ni enterè. On zanmi rete yon zanmi. Woodja pa timoun tou non. On timoun konsa, gad gwosè mouchwa wouj li. Bon, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè wi. Bòb ap jwenn avè m kanmenm. Ou pa konprann? Papi. Papi. Manje. Manje. Diri. Mete l an franse. Papi. Ou pa mete l an franse. Wi. Pa. Pa. Pi manje diri. Pa pi manje diri. Mete l an franse. Pa pi manje diri. Non, monchè. An franse ou bezwen mete l? Wi. Pa di pwofesè a m moutre li non. Non. Pa pi manje diri an franse l di pa pi manj ta diri. Si w pa kenbe l, manj ta diri. Pa pi manj ta diri. Wi. Ann ale, pa pi. Pa pi. Manje diri. Manje diri. Di l an franse. Pa pi. Manj ta diri. Manj ta diri. Ou mèt ale. Ale. Gen timoun nan menm, li pa ka konprann. Se men sa m di a, m pa menm konnen non, Jezi. Kounye a pwofesè a di, Widyeli, si yo di w kiyès ki montre w leson, ou pa konnen. Wi. Sa m sot di l la? Mwen pral chache lòt ti kabrit la, m mare l ladan. Nou manje, nou manje! Kèt, sa misye gen l gade m konsa? Misye sanble piti a, sa gen, misye genlè chanje bagay tou. Sa k pase? Yow! Pale w al. Fèmen vye pòt la tande. Kote m sere ti mango sa. Jis anba kabann nan. M pa kwè Woodjelly t ap jwenn sa. M ti bebe. Depi Ana pa la m ti bebe. M ap. Timoun yo rete yo vòlè tout ti mango m gen sou pye a. M ap met 4 zonbi. Zonbi nèg ki lage m atè pou ti papay la. M ap met yon lòt zonbi ankò. A ti mango sa m pa bezwen madanm menm. Oh Jezi la nati. Eh! Fò m met Woodjelly deyò nan kay la. Eh, misye pa vle m gen an. Menm magi l ap fè misye la. Ap manje bagay magi. M pa bezwen madanm. An ou mèt ale. Ou pap lave m mwen. E mwen k ap fè tout bagay mwen. Gad kòman m fre. M fre. M fre. M pa renmen moun vin lakay mwen menm. M pa renmen moun vin lakay mwen. Pa wè m. Jiskaske m fin manje pou moun wè m. Ou fè menm m bliye kepi anndan wi. Jiskaske m fin manje pou yon moun. Mesye, Bondye fè, gad sa l fè, l fè l plis. Oh. Woy! Gad on nèg! A nèg poze. A m la. Yo, sa m bezwen. M pa janm ka wè w. M tou. M mande konbyen kannèl pou ou men m pa janm wè w. Sa k regle? M tou la wi. M tou la. Ou pa janm vin lakay mwen. Hein? Ah monchè, on bagay, m poko kwè m te di bagay sa. M pa kwè w ap manje, m pa kwè w ap manje. Yo, depi lè afè prizon an, m bezwen, m bezwen. Fò m fin manje. M pa manje non, m pa. W ap plante kèk plant atè. Ah, ou mèt poze, plante l epi lè l grandi, m ap pran kèk grenn ladan. Ok, pa rayi m non. Non monchè, poze monchè. Ah, monchè kòman moun yo ye? Tout moun anfòm. Ah, tout moun byen. Monchè, m te gon bagay pou m te di w. M pa t janm wè w sa pou plizyè tan. Apre sa, nèg anfòm. Ou t ap fè kòb anba lavil la, kòman w te ye? Kòb anba a pa bon. Ah, pa bon. Lè pou bagay kowona sa menm. Lè w sot nan lari, anni pa vini lave men w, anni poze lakay ou. Monchè, pandan m chita lakay la, m ap, jòs m t ap frape yon ti pitimi ansanm avèk ti gason m nan, anpil, anpil. Sa w konnen k pase? Lè m te di w peze, m t ap kriye, kriye, kriye a. Monchè, se yon nèg ki rele Ti Kannèl, yon peyizan parèy mwen, n ap travay tè, n ap travay, n ap travay. Pandan n ap travay, m ap priye Bondye, m di Bondye, fò m al Sendomeng paske pa gen anyen ann Ayiti. Kounye a la, m ap travay, priye. Pandan m ap priye konsa, lè m gade, m ap travay, travay. M jwenn yon bagay ki moute. Yon bagay klere. Wi, bagay klere, klere, klere. Kounye a la, kounye a, m pa konn kòman bagay la. M rele chouchou, li tankou bag, li tankou bag. Kounye a m gen yon zanmi m, m di Frandèl touka sa e afè pa m ye. M rele l. Patnè a rele Alex, lè m rele Alex, Alex di men tèl kote l ye, li te kite Pòtoprens, m rive lakay li. Lè m al jwenn misye, m t ap tann li devan baryè. Lè m di, monchè men yon chouchou, yon bagay m vin montre w. Misye di m ka rich avè l. Ou tande a wi, m ka rich avè l. Kounye a la, lè l tande m di li m ka rich avè l, m sezi li di pou m ba li l. M di bagay la yon bagay serye li ye. Non monchè! Bagay byen. Ey, a bagay sa m te kote w avè l, lè w t ap kouri ale nèg yo te konn lanmou. Wi, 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 wi. Yon salopri tou. Non monchè, kounye a tande non. Ale pou bagay la pou lè fini ou kite m ankò. Kounye a tande, kounye a la, kounye a misye di m ka rich avè l, kounye a m kouri, lè m vin kwaze avèk de gèp nwa. M rele sa yo gèp nwa menm. Nèg sa yo bout bonè nan tèt yo, epi, epi. Epi, epi, nèg yo di konsa, kanpe, kanpe, kanpe! Lè la, mwen m kanpe a, mwen m kouche, m gen pou kouche, m di, bagay espri non, bagay espri non! Nèg yo di konsa, sa k nan pòch ou? Wi, m sere bagay la, m sere bagay la, nan zosèt mwen. Nèg yo fè konsa, prent, prent! M pran, pa nèg yo. Gade nèg yo fè m kouri! Al kwaze avè w. Yo, m vin kote w la pou m gen kontwòl nèg yo menm, paske Se sèl jodi a m pa mache a bagay menm. M konnen w tout tan kote m ale. Bay, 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 lè w ap vin lakay mwen pa vin a bay. Sa w di a m fè yo. M bezwen aranje sa donk. Ou te pran bagay la ou di m? Non m pa pran chouchou a men. Ou pa pran l? Kounya la, sa k pi bèl la, pandan m chita, fè talè a, talè a la. Ti gason m nan vin kote m, ou Jelly. Gason m di m ap mete l deyò pou dwèt long nan, li ap fè dwèt nan manje m anndan. Li Jelly. Kounya la, misye di konsa. Li yon ti gason ki rele Roudia. Roudia di konsa, li wè yon chouchou, li wè chouchou. Kounya la m pral pale ansanm avèk Roudia. Roudia di la, fè m pran ti gason an. Ou ede m pran l. Bon, lè m te nan wout la, lè m te wè la. E sèl ou m gen! Kenbe vizaj, m pap twò rete. N ap pale, m kenbe vizaj nèg yo, m ap akonpli tout misyon m. Enben ok. Enben mwen m tou la. Ok. Sa e respè bredjenn yo. Enben ok. M ap tann jistis.